Stardens Production l ye. Baby. Hey! Pitit. Non, pè a, poko, poko. An pasan, pè a, m gon pawòl pou m di w. Wi, m ap tande. Pale fò. Depi w wè n ap pale konsa, lè konsa la kèk. Non. Ou sonje chak m pase kote w, m toujou wè w nan tè. Wi, m toujou nan tè, wi. Fò ta ban m yon kawo tè. Bon, yon kawo tè? Wi. Oh, granm maten sa? M fè ti jaden, pè a, ou konnen. Enben, jaden m se jaden w, tè m se tè w. Non, fò m gen tè pa m. Kòmsi pou m al kay, kòman yo rele zòt la, kòman yo konn di, kay nou, wi, noterye yo? Notè. Notè. Apa w ap korije m? Non, oh, non, m pa di sa. Enben, fè pale franse w la ba w tè. Pè a. Fè pale franse w la ba w tè. Aji vit. Epi nan otèl la, konbyen jou planifye nan otèl la pou n fè pou n dòmi, pou n bay? On semèn. Ok. Aji vit, pa bliye. Tout sa w ap fè, ou gen pou fè yo. E ou pa ka pa fè yo, paske w gen enterè pou fè l. Kisa, tankou kisa? Tout sa w gen pou fè pou mwen yo, tout sa m di w fè yo, ou gen enterè pou fè l. Alò se madanm mwen. M ka toujou ba w yon vye kay. M ka toujou ba w yon machin, sa pa anyen. Aji vit. E madanm mwen ye, sa pa anyen. Wè. Men afè pa travay la, koupe m sa. Pa gen moun ki pral panse w ap vin madan Ajivit la, w ap pral kale bouda w, ou nan palè. Pa gen kaka konsa. Oh! E ban m al pale a medam yo pou m di yo afè maryaj la. Pase m ap kite. Talè avan ale, kilè w pral dèyè Marcia? Monchè pè a. Oh. Sa w ap fè oh mezanmi. Sa l ye ankò? Pa fè sa. Antouka, pa pran sa m di w la twò lou tande. M pral dèyè rad mwen aprè sa pou m pull up sou ou. An gwo bout bèt! Yes pè a. M ap tann wi cheri. Oh, pa konn bagay sa yo pè a. Oh! Kounya m pa pè ankò m di w e jou m alonje bredjenn nan. Ebyen ok jou m alonje. Ok. M ap vini. Pa gen pwoblèm. Kilè m pral dèyè Marcia? Wi, Marcia sipoze. Marcia pou kisa? Ou menm ki sot di m, ou pral fè tout sa k posib pou libere Marcia, kounye a w mande m Marcia pou kisa? Epi talè w ap degrade Marcia devan m nan. M ap fè tout sa k posib pou m libere Marcia. E sa w sot di wi. Epi w ap degrade Marcia anfas mwen an. E m ap voye, m gon kontak wi, m ap voye Debès avè Nika al kot moun sa mwen. Poukisa w pa voye m pito? Pou yo ka libere Marcia pou mwen. Men, son, ou mèt tann mwen la, m ap vini. Ok? M ap vini. Kou m ap vini, ou te gentan sòlda? M sòlda, oh, bòs la. Dat m konsa. Kot Nika? M pa konn kote l ye non. Nika! An eta yo. Yo bezwen marye avè Ajivit. E Ajivit la li menm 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 m pa ka wè nèg sa non. Gad yon nèg bouzen mesye. Li pa wont li devan tout timoun yo gade men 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 Nika. Tout polisye yo fin drive ansanm avèl. Li avèl e menm tande menl avè Tracy ankò. Men oh tonnè krazem fòm ta mouri pou Ajivit ta marye a Tracy sa. E mwen k di sa. Kite l vini, vini. Mwen trete m ap, m ap, kòman sa, vini, vini m pale nou. E, m gen pou m voye nou ranpli yon misyon mwen. Wi, mwen m avè Nika? Wi. Voye m a yon lòt moun. Sa k pase? Mi, dayè m granmoun, m fè sa m vle bò isi a, oke? Wi, bòs la. E Marcia. Li nan komis. Nan. Silans, silans, silans. Pale non Ajivit. Nan komisarya. Marcia nan komisarya. Bòs la pran lòt moun. Tande m frè m. Wi, wi, yo ka yon ti. Marcia nan komisarya. Yo gen pou travèse avè l pou y al penitansye avè l. Men fò m ede tout bagay. Se vandredi y ap travèse avè l pou y al penitansye. Men yo p ap travèse nan machin polis avè l paske yo konnen m okouran, yo pa vle. L al bare yo. Ya. Èske n konprann? N ap met kontwòl. Nou prale. Depi nan komisarya pou n swiv yo. Mete pyèj. Di w kiyès n ap touye avan? N ap touye Marcia an premye. Hello tout fanatik lavi ou lanmò tout fanatik atis sose yo tout abòne mwen yo mwen salye nou trè fò mwen kontan rejwenn nou mezanmi pou tout sa pase pou ajivit konnen ke se li ki fè tout bagay sa yo epi poul deside poul bay nèg yo mesye dam yo misyon pou yo tiye Marcia èske se yon bon bagay ajivit ap fè sa sa ajivit bezwen fè li bezwen poul elimine Marcia pou Marcia pa parèt nan maryaj li avèk sè a, avèk Tchesi a. Paske li vin konprann konnen se sè li. Lè pral, Ajivit pral nan gwo pwoblèm. E si medam sa yo mete ansanm, yo ka met fen nan lavi Ajivit. E Ajivit te renmen ak Marcia. E kounye a men l vin ak Tchesi. Waw! Bagay lo konplike la. Antouka, bagay lo magonnen, men Ajivit konn tout sa l ap fè. Sa vle di Ajivit ap elimine tout fanmi Tchesi, kounye a pou Tchesi rete san fanmi pou l ka rete a Tchesi li menm. Gadon kriminèl papa. Hum, Ajivit, ou mechan bòdè. Hum. Antouka n ap swiv timoun, bay opinyon pa nou. Kijan nou panse bagay de afè maryaj Ajivit avèk Tchesi a, kijan sa pral pase? Èske, daprè nou menm, èske Tchesi pral marye ak Ajivit vre? Wi ou non? Se te ou menm ki te Tchesi, èske ou t ap marye ak Ajivit? E se te ou menm ki te Ajivit, ou fè, ou fè fanmi yon fanm tout bagay sa, èske ou t ap kwè nan fanm sa toujou? Èske ou t ap kwè nan fanm sa, epi ou ta pral marye ak fanm sa? Èske ou pa t ap panse fanm sa ka fè yon bagay? Menm ke ou te bout fè jan ou te ye, depi ou damou. Petèt anpil nèg ki mouri. Se paske yo damou, e fanm ki bay sekrè yo. Antouka, n ap swiv. Bagay lo magonnen nan lavi ou lanmò, bagay lo pa yon jwèt. Men nou wè lepè a li menm. Lepè a sanble l damou Chachou. Sanble l damou. Antouka, n ap swiv pou nou wè sa k pral pase. Ki bò lepè a mafya k nan kò nèg la ye? Jèn gason. E vòlò ye. E vòlò ye. Antouka fanatik yo pataje pataje zen an bèl anpil. N ap swiv. Pwoblèm. Kilè m pral dèyè Marcia? Wi, Marcia sipoze. Ou menm ki sot di m, ou pral fè tout sa k posib pou libere Marcia, kounye a w mande m Marcia pou kisa? Epi talè w ap degrade Marcia devan m nan. M ap fè tout sa k posib pou m libere Marcia. E sa w sot di wi. Epi w ap degrade Marcia anfas mwen an. E. M ap voye, m gon kontak wi, m ap voye Debès avè Nika al kot moun sa mwen. Poukisa w pa voye m pito? Pou yo ka libere Marcia pou mwen. Men, son, ou mèt tann mwen la, m ap vini. Ok? M ap vini. Kouman m ap vini an te gentan sòlda? M sòlda, oh bòs la. Dat m konsa. Kot Nika? M pa konn kote l ye non. Nika! An eta yo. Yo bezwen marye avè Ajivit. E Ajivit la li menm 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 m pa ka wè nèg sa non. Gad yon nèg bouzen mesye. Li pa wont li devan tout timoun yo gade men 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 Nika. Tout polisye yo fin drive ansanm avèl. Li avèl. E menm tande menl avè Tracy ankò. Men oh tonnè krazem fòm ta mouri pou Ajivit ta marye a Tracy sa. E mwen k di sa. Kite l vini vini. Mwen trete map map Koman sa vini vini m pale nou. E M gen pou m voye nou ranpli yon misyon mwen. Wi, mwen avè Nika? Wi. Voye m a yon lòt moun. Sak pase? Mi, dayè m granmoun m fè sa m vle bò isi a ok. Wi bòs la. E Marcia. Li nan komis. Nan. Silans, silans, silans. Pale non Ajivit. Nan komisarya. Marcia nan komisarya. Bòs la pran lòt moun. Tande m frè m. Wi, wi, yo ka yo Marcia nan komisarya. Yo gen pou travèse avè l pou y al penitansye avè l. Men fò m ede tout bagay. Se vandredi y ap travèse avè l pou y al penitansye. Men yo p ap travèse nan machin polis avè l paske yo konnen m okouran yo pa vle. L al bare yo. Ya. Èske n konprann? N ap met kontwòl. Nou prale. Depi nan komisarya pou n swiv yo. Mete pyèj. Di kiyès n ap touye avan? N ap touye Masya an premye.